n ap evolye avèk Gotan, kote ke li pral ban nou kisa l fè kòm mizik deja. Gotan, ki sòt de mizik ou fè ou menm? Mizik angaje, mizik rasin, mizik kisa, ki mizik li ye? Bon, mwen menm, pou m kapab di nou, tandans mwen vize ladann nan, mwen chita ladann nan, m ankre ladann nan ki se rap. Alò m pa vle di rap kreyòl, pafwa gen anpil Ayisyen ki toujou ap di rap kreyòl. Mwen menm plis vle di rap ayisyen. Paske lè m di rap ayisyen, paske nou menm nan Karayib la, se pa sèl nou menm ki pale kreyòl. Gwadloup pale kreyòl, Matinik pale kreyòl, menm lè gon fason ki diferan, men gon ti nyans. Men sèlman mwen konnen, sèl sa m te kapab di, men m pap di rap kreyòl, m ap di rap ayisyen. Paske yon fransè, paske kreyòl la se lang lan, mwen menm mwen se ayisyen. Yo di rap fransè. Men lè w ale ou ka di gen, menm an anglè gen kreyòl tou. Paske se sa pa yo rele patwa. Mwen menm sa m ap di, mwen menm mwen nan tandans rap ayisyen an m ap evolye. Mwen fè mizik angaje. E mwen chante pou peyi m paske mwen se yon jèn ki renmen peyi m anpil. Mwen renmen peyi m, mwen apresye sa k ap fèt nan peyi m. Malgre tou jan peyi a prale, konjonkti yo ap fèt la, jan bagay yo ap dewoule nan peyi a, men mwen toujou ret yon Ayisyen jan e ou ret yon Ayisyen. Èske w pa ret yon Ayisyen? Wi, m ret yon Ayisyen, wi, m toujou ret Ayisyen. Malgre tout sa y ap di de nou, men m konnen sa ki ka rive ki fè yo ka wè nou konsa. Rezon ki fè yo wè Ayisyen ni byen ni mal la, se paske nou menm, m pa bliye nou se premye pèp ki pran endepandans, pèp nwa. Kite l. Byen ke nou kapab di pou limanite, Jezi li menm, se li menm ki te vini pou sove limanite, nou kapab di Tousen, Jezi te mouri pou limanite, men nou ka di Tousen Louvèti te mouri pou tout nwa. Mwen menm mwen fè mizik angaje, mwen fè mizik sosyal, e mwen fè tout jan de mizik, men sèlman mwen pa mete de seri sa ki rele move mo. Paske le pli souvan fò w fè bagay pou tout moun ka tande, ki ka agreyab a lorèy. Mwen menm se yon jèn ki fonksyone, m soti Kafou jan m te di nou an. Alò m te prezante m deja, m te di nou non mwen se Michel Harry. E tout moun ka rele m Gotan, men se pati Olandè m ap evolye, mwen vini isit. Jis mwen santi m nan mwen menm, paske mwen gentan soti 3 mixtape deja an Ayiti. E premye a se Anonima, dezyèm nan se Egritid, e twazyèm nan ki se Nou pa pè yo, e katriyèm nan li menm la ki se Nou la. Sa vle di m se yon jèn k ap fonksyone e nou gen lòt bagay pou nou fè toujou. Ok, mwen fè w ban nou yon ti sekans, byen ke m pral koupe w la, mwen fè w ban nou yon ti sekans nan mizik ke ou fè a, ki sa fèt sou Ayiti a, dènye a m kwè. Mwen, li te bèl anpil, li te bèl, li bèl anpil, kote ke Mon Désir, bon bagay, nan pati olandèz ki branche la, misye se yon nèg ki toujou pataje tout sa k ap fèt sou Ayiti, li pataje, m pa konn si w konn misye, Mon Désir, m pa konn si w genyen misye tou, fò w gen misye sou bagay wi. Wi mwen konnen m wè misye, men. Fò, non, Mon Désir fò w genyen l, paske se nèg olandè misye ye, men. Atansyon, piga misye gen 5000 moun menm jan avè w la, m pa ka N ap salye Natine, Natine DRZ ki branche, ki salye nou. Jessica ki ap fè nou koukou, Marceline Saladin, ok se bon. Jessica m konnen w branche pou moun Ayiti yo branche, anpil moun branche, pataje l pou nou silvouplè, pou nou kapab gen plis moun ki posib. Nou gen Marie, Marie zanmi m pa m mezanmi, Marie Alexandre, zanmi pa mwen ki branche, ki toujou ap swiv, m kwè Marie Alexandre m kwè se la Guyane se sa? Di mwen si se la Guyane oubyen si se la Guadeloupe, m konnen se nan kote sa yo kanmenm. Nou gen Katia. Katia, non, Katia Lucea ke Jessica ap tag la. Men si gen moun Guadeloupe Martinique kap swiv nan. Martinique Guadeloupe, oh Martinique Guadeloupe Guyane, Dominique, Sent Lisi, tout moun branche toupatou. An nou ale, nou pral goute, nou pral koute yon mizik Gotan fè. Lapè m ap mande, lapè m ap mande, politisyen, lapè m ap mande, lapè m ap mande, lapè m ap mande, lapè m ap mande, se kè brize, lapè m ap mande, lapè m ap mande, lapè m ap mande, lapè m ap mande, pèp ayisyen, lapè m ap mande, lapè m ap mande, se lapè m ap mande. Revolisyon pa sèl mantal, se yon kesyon fizik. Nan men fòk ou gen zam lè w ap batay pou w pa ret viktim. Ayiti peyi espesyal, tout sa k enposib ka vin posib. Kraze brize san rival, sa k te fèt efase l byen vit. Nou boule fatra, nou boule tout bèl patrimwàn. Aprè chak koudeta nou wè peyi a fè yon pa. Boule drapo pou lapatri, pèsòn pa vle mouri. Wi, se paske twòp patipri ki fè konpetans ap soufri bokaj. Nan Lasalin se kochon k ap manje moun. M ap mande kote sa prale. Timoun ankò pa respekte granmoun. Men ki kote sa ka rive? Lapè m ap mande, lapè m ap mande, lapè m ap mande, Site Solèy, lapè m ap mande, lapè m ap mande, lapè m ap mande, lapè m ap mande, nan Gran Ravin, lapè m ap mande, lapè m ap mande, lapè m ap mande, lapè m ap mande, nan Lasalin, lapè m ap mande, lapè m ap mande, se lapè m ap mande. Se pa nan kriye, nan rele, pou n wè sa ka chanje. Fò nou pa bliye, se senbòl libète. Bon jan egzanp pou n trase. Se pa nan kriye, nan rele, pou n wè sa ka chanje. Fò nou pa bliye, se senbòl libète. Bon jan egzanp pou n trase. Nan Lasalin se kochon k ap manje. Bon bagay, bon bagay. N ap kite sa. Si w mete rès la, se pou dimanch, pou samdi. Rès la pou bal. Rès la pou samdi, se sa, rès la se samdi pou vini, moun Kannasik yo, vini pou samdi pou nou tande Gotann k ap ban nou lapè n ap mande, nou wè senatè, nou wè depite k ap goumen, k ap anpeche pèp la jwenn ti lapè li. Ou konprann? Mesye yo se zam y ap rale, se gang k ap, nou wè k ap fè lapli e le bo tan anba. Enben, nou menm nou mande lapè. Kannasik mande lapè. Ayiti cheri mande lapè. Dyaspora a mande lapè. Nou bezwen lapè an Ayiti pou n ka ale an vakans nou. Jessica di lè l al Ayiti li menm, li santi l byen. Ti dyaspora, ti jèn ki fè isi yo, lè yo rive Ayiti, yo santi yo byen. Yo santi ke yo lakay yo. Men si gen zam k ap tire konsa, yo pa prale. Lè touris pa antre, se ekonomi an ki bese. Paske m toujou di sa nan Ayiti cheri, lè.